remèsiman a la Fondation Digicel ki te akòde nou menm, Organisation pour le Rehaussement de la Commune des Roseaux, ORCRO, e atravè Konbit pou Chanjman, pwojè e distribisyon kabrit sa a. Kote ke nou te ba li pou nou te distribiye 100 kabrit, ansanm benefisyè yo la anndan kominote a, ki deja benefisyè, yo gentan montre n konbyen sa pral ede yo. Te gen anpil difikilte lè pou n peye lekòl timoun yo, pou n jwenn yon ti lajan. Kounye a avèk pwojè ORCRO sa, nou kab jwenn yon grenn kabrit nou vann ki ede n jwenn lajan dan en premye tan n peye lekòl pitit nou. Nou ka jwenn yon grenn pou n favorize yon lòt moun ki potko genyen. E kabrit la gen chans pou l fè de pitit, gen chans pou l fè twa pitit. Se nan sans sa nou pa konn kòman n ka di Fondasyon Digicel mèsi. Nou pa t nan paspouki, chak moun te jwenn kabrit yo nòmal. Nou pa t konnen te gen gwo pou nou te bay zanmi pa nou. Nou pa t konnen piti sa yo e moun ki ènmi nou, nou bay, nou pa t nan sa. Nou te separe kabrit la nòmal pou chak moun te jwenn li. Epi pa t gen moun ki te plenyen tou dèske te jwenn ni gwo ni piti, tout moun te pran akèy. E nou kwè tou, e se yon pwojè ki ap genyen pou li touche plis sitwayen anndan kominote a, plis moun anndan kominote a ki nan sitiyasyon difisil. Piske chak benefisyè sa yo la ak kabrit la nan men yo, dimwens yon mouton, y ap genyen, lòske kabrit sa a fè pitit ou mouton an, y ap gen pou yo retounen youn a òganizasyon, a ORCRO, pou kapab bay yon lòt moun anndan kominote a ki nan sitiyasyon difisil. Mèsi.